Bonswa, bonswa tout moun. Alò, dezole, live la te tonbe, m pa vrèman konnen rezon an. M espere ke nou tande m, nou tande m byen, menm jan nou te kòmanse tande m talè a. Donk, si gen moun ki te la ansanm avè m, n ap gentan wè ke se live la ki te koupe, men si w apèn rive, n ap di w byenvini. Nou swete ke w te pase yon bòn joune. M espere ke semèn nan li byen demare pou ou. M espere ke w te gen yon bon wikenn tou. E nou redemare. Jan de difikilte sa yo m pa renmen. E poutèt sa mwen toujou yon jan retisan pou mwen fè live konsa. Ou konprann? Toujou retisan pou m fè live konsa. Bon, n ap oblije pran l konsa. Mèsi, mèsi tout moun ki remonte ankò. Wi, li te koupe, li te koupe, Kristalen. Li te koupe, men malerezman, se konsa, man. M pa... Alò, fò m tou pwofite di sa. Se paske tou senpleman m se yon moun ki trè egzijan nan kalite, ki fè dèfwa, pa egzanp, nou gen dwa wè m pa monte live. Dèfwa kòmsi m pa monte live, se pa paske tou senpleman m pa gen yon bagay m ta ka di, ni se paske m pa anvi vin ba nou update yo. Non, se paske tou senpleman mwen pa, kòmsi m pa ko santi m nan kondisyon pou m vin fè live nan nivo ke m vle a. Se poutèt sa m ap fè anpil presyon sou tèt mwen pou pwojè mwen genyen pou Pawòl Imigrasyon pou l nan yon studio nòmal. Ah, m panse Bondye ap fè m rive ateri li nan yon lè ki, nan yon tan rekò. Donk, m espere ke mwen satisfè nou nan pwen sa. So, m se yon moun ki egzijan menm ak pwòp tèt mwen, sitou nan kesyon multimedia, nan kesyon rezo sosyo, m pa renmen pwopoze anyen ki pa de kalite. M panse moun ki swiv mwen anpil, nou wè sa. Ok, mwen t ap di talè a, gen yon ansanm de pwen ke m pral gade. Si yon moun fèk monte la, li ka petèt pa t konnen kisa n t ap pale. Men moun ki te la deja yo, nou te plizoumwen gentan gen yon lide de pwen nou pral abòde yo. Men m oblije fè l paske gen de moun ki si, m si ke ki fenk monte ki pa t la talè a, avan live la te koupe. Jan nou wè l nan tèt live la, youn nan sijè ke n pral abòde aswè a rapidman, e se sa ki konsène defèt ke administrasyon Trump lan pran nan lakou dapèl oubyen nan nivo apèl, kote ke aprè jij Indira Talwani te deside an favè moun Biden yo, eben, administrasyon Trump lan, par le biais de DHS, te atake desizyon jij sa, li te ale an apèl, li te mande lakou dapèl pou mete sou poz desizyon jij sa te pran. Ebyen, jodi a, yon kou dapèl nan Boston deside rejte demand sa ke administrasyon Trump lan te pran. N ap vini sou sa aswè a rapidman. Dezyèm bagay nou te di nou pral gade, nou pral gade yon ansanm daktivite kiltirèl, des événements culturels et artistiques ki konn fèt nan plizyè vil amerikèn, pou pi piti 4 ou 5, ki oblije anile paske yo krenn pou operasyon ICE yo pa gen enpak sou aktivite sa yo. E m te di ke pandan nou tou nan sijè sa a, n ap tou fè yon ti parantèz sou aktivite ki nòmalman ta dwe genyen nan kominote ayisyèn nan, e aktivite kiltirèl ou mizikal ki pi pre nou la, se Haitian Konpa Festival, 27èm edisyon an, ki prevwa fèt 17 me. Yo pa anile l, men se yon evenman ki pral fèt nan yon nivo trè redwi, piske yo delokalize festival la ane sa a, li soti nan Bayfront Park, ki se yon gwo pak, yon gwo espas, pou yo mete l nan NoMi Village, ki se yon ti espas ki bokou pli redwi. Nou gen yon ansanm de enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avè w. Mwen pa nan HMI, men m kapab petèt fè yon ti zongle enfòmasyon sa a pou mwen montre nou ke operasyon ICE yo, yo gen enpak nan tout sans. Gen de evènman ke yo anile, gen pou pi piti kat ou senk, men se sitou evenman latino yo, sa nou plis rele Spanish yo, nan langaj kouran, ki anile. Men genyen de evenman tou ki fèt nan yon fòma bokou pli redwi, pa egzanp Haitian Compas Festival, men tou genyen de evenman ke yo ranvwaye. Nou pral gade sa aswè a. Kisa ankò? M gen yon enfòmasyon ke m lage la a 7 è a menm, anvan menm mwen lanse live la. Genyen yon fanm migran ke ICE arete touswit aprè l sot akouche. Sa pase nan Arizona. Sa montre yon lòt fwa ankò ke ajan ICE yo vrèman pa genyen limit nan kesyon moun y ap arete. Yon arestasyon ki fè anpil pale, arestasyon tèlman sisite pale, yo oblije lage dam nan, men li toujou sou pwosesis depòtasyon, l ap gen pou l pase devan yon jij. Nou pral gade sa aswè a. Ki lòt bagay nou kwè nou kapab wè? E nou pral gade tou migran sa a ki pase antre 8 è a 9 è de tan sou tèt yon pyebwa jis pou l te kapab evite yon arestasyon. Men se te yon mouvman nil. Aprè anviwon 8 a 9 è de tan, ajan ICE yo rete anba pyebwa a jiskaske migran an desann e yo arete l. Nou pral gade sijè sa tou aswè a, ki parèt yon ti kras funny, men ki fè nou reflechi tou. Ki lòt bagay ankò nou kapab gade, se sa ki konsène moun ki te rantre Etazini sou CBP One yo. Genyen de moun ki te rantre sou CBP ki di m yo resevwa yon lòt email. Dans un premier temps, yo te voye yon email pou yo, pou yo di yo gen 7 jou sou teritwa la. Mwen gen plizyè moun CBP ki di m yo resevwa yon lòt email ki di yo gen 15 jou pou yo rete sou teritwa la, e kat travay ke yo te ba yo a, yo genyen 15 jou tou pou li ekspire. Nou pral genyen pou nou vini sou sa tou. N ap salye James Pierre, yon mentor ki anba live la. James, mèsi paske w pase la. N ap fè yon ti pale a moun yo de imigrasyon e dènye update yo. Ki lòt bagay ankò nou kapab wè rapidman aswè a? Nou ka petèt fè yon ti pase rapidman sou dosye sa ki konsène vòl bous responsab DHS la ki se Noam Christie, ki li menm te gen de moun ki te vòlè bous li pandan l te downtown Washington. Gen yon ankèt ki te louvri, gen de moun ki deja jwenn arestasyon yo. E lòt pwen ankò ki domine aktyalite a nan koze imigrasyon, se sijè sa a ke pratikman, m pratikman fè pati de premye gwoup, m p ap di jounalis ayisyen, men platfòm ayisyen ki pataje enfòmasyon an. Administrasyon Trump lan, par le biais de Department of Homeland Security, anonse ke yo prè pou yo peye biyè davyon pou tout migran ki vle depòte tèt yo. E lè migran sa fin kite Etazini, li konfime ke l kite Etazini, administrasyon pwomèt l ap bay migran sa 1000 dola. Èske ou menm k ap gade m la, ou panse se yon bon òf? Èske ou panse kòb la twò piti? Yo ta dwe met sou li oubyen ou pa enterese? Se ansanm de kesyon sa m ap eseye poze. Pa egzanp, ou menm, ann di ke ou ta Etazini, ou estime ou ilegal, èske ou panse se yon òf ke w ta ka eksplore pou w ale kite Etazini, rantre lakay ou? Mwen konnen genyen kèlke Ayisyen ki kòmanse fè plan pou yo kite Etazini. Gen de moun ki vrèman pa ka reziste, ok? Gen moun ki pa kapab, ki pa ka pran presyon sa yo. Èske moun sa yo pral pwofite de okazyon sa ke administrasyon an bay la pou yo fè self deportation, yo depòte tèt yo? Il n'est que d'attendre. Men sèl sa, m toujou itilize pawòl sa ke plizyè avoka, pami yo Lana Joseph, toujou di, migran k ap rete kanpe Etazini nan dènye moman sa yo, se migran ki gen rezistans, ki konn batay e k pa kapon. Donk, se pral pratikman yon 4 an k pral gen anpil turbilans ladan l. Men, depi w pran presyon, w ap kouri menm jan avèk yon seri de Ayisyen ki deja kouri kite Etazini, pase fwontyè Kanada pou yo rantre o Kanada pou y al chache yon lavi miyò, ok? Men tou gen anpil moun ki fè echèk nan inisyativ sa, a savwa ale Kanada. Donk vwala an gwo, tout sa nou pral pale aswè a, m espere ke nou ka fè l nan yon tan rekò. E jan m toujou fè l nan chak pale m fè yo nan ti live yo, m toujou mande moun yo ki sijè nou panse mwen kapab manyen avan. Èske n ap pale de fanm ansent ki akouche, otomatikman l fin akouche yo arete l? Èske n ap gade sa anvan? Èske n ap gade 1000 dola ke administrasyon Trump lan pwomèt pou l bay tout migran ilegal ki depòte tèt yo? Èske n ap gade sa? Èske n ap gade dosye CBP One nan anvan? Èske nou vle m gade ansanm daktivite kiltirèl ki anile pa pè de operasyon ICE yo? Ann gade ansanm kisa nou ta kapab abòde avan e nou ta fè, m ta ka di kondiktè emisyon avè m, 1, 2, 3, 4. Lè m fin pran sijè sa, kiyès pou m pran, lè m fin pran sa, kiyès pou m pran, etc. So, m ap eseye gade la devan m, pou m wè, èske nou vle m pale tou de dosye lajistis, kote Donald Trump pran echèk nan lakou dapèl nan dosye Biden nan jodi an. Si nou vle, nou kapab chwazi youn ladan yo epi nou kapab kòmanse. M wè gen plizyè moun ki di CBP One, CBP One. Gen moun ki di an nou pale de dosye Real ID a. Real ID a, m abòde l plizyè fwa, men li varye an fonksyon de ki state ou ye. Donk, m wè gen anpil moun ki di CBP, CBP. M gen enpresyon m ap touche dosye CBP One nan, epi apre sa, nou pral gade dosye jistis la kote administrasyon Trump lan pèdi batay la nan dosye Biden nan, paske yo te vle ale jiskobou. Sa di malgre jij la te di pa revoke estati moun yo 24 avril, malgre yo dakò, men yo te fè apèl kanmenm pou yo ta al pi lwen. Ebyen, lakou dapèl deside kont yo, li rejte demann yo te fè a. An nou gade dosye CBP One nan. E mwen abòde sijè sa plizyè fwa deja. M te toujou bay yon grenn pwendvi sou sa. M te toujou di, yon moun ki rantre sou CBP One, an di li prèske a 100 pousan, pou m pa di a 100 pousan, lè w vini la, se azil ou vin mande. Donk, lè administrasyon Trump la te deside voye email bay tout moun CBP One yo pou di ou gen 7 jou pou kite peyi a, paske estati w pral revoke, estati parole yo te ba ou pou rantre a, li pral revoke. Mwen menm, mwen toujou di l, e menm jan plizyè lòt avoka konn di l, se pa yon desizyon ki ta dwe fè moun CBP yo pè, ok? Paske nan desizyon an menm, yo di l klèman, si w pa gen yon lòt estati, ou oblije kite peyi a. E de fèt, plizyè moun ki rantre isi sou CBP One, se de moun ki gen yon kes azil anndan. Sepandan, mwen okouran genyen anpil moun ke dosye azil yo ale trè rapid. Ok? Yo rele moun yo trè rapid dènye tan sa yo. M pa konn poukisa. Menm gen des avoka ki krenn pou nou pa asiste a yon vag de rejè, sa vle di pou yo rejte aplikasyon azil yo. Donk se poutèt sa m toujou di moun, fò nou fè trè atansyon avèk moun n ap bay fè azil yo, paske azil se yon bagay ki trè sansib, e lè w ap fè azil, fòk ou konnen kisa w ap fè a, evidans, istwa, tout sa, men fòk ou gen yon pwofesyonèl ki konn sa l ap fè a, ki pou fè l. Donk, dans un premier temps, te gen yon delè 7 jou ke yo te pale pou moun yo kite peyi a, ebyen, genyen plizyè moun ki rantre sou CBP One ki di m yo resevwa yon lòt email ki di yo, yo genyen 15 jou fwa sa. Kisa k ap pase? Èske sistèm nan gen yon pwoblèm? Donk, sa vle di menm sistèm DHS la ki te di 7 jou a, kounye a l di 15 jou. Èske genyen yon bagay k ap pase nan sistèm imigrasyon an? De sitwayen ameriken k ap resevwa imel k ap di yo kite peyi a, aprè y ap di se pa erè yo te voye l. Gon pwoblèm. M pa konn kisa bagay lan ye, gon pwoblèm. Men sof ke m toujou di tout moun, lè pa egzanp, ann di pa egzanp yon moun CBP One ou resevwa yon email konsa, premye bagay pou w fè se pa panike. Lè w panike, ou redwi tout posiblite, tout lisidite pou ta genyen pou pran yon desizyon. Donk sa vle di pa fè tèt cho lè w resevwa bagay sa yo. E menm si yo ta di demen si Dye vle w dwe kite peyi a, anvan menm ou panse a kite peyi a, gade kisa w gen nan men w. M toujou di sa. Gade ki stati w gen nan men w. Èske w gen yon bagay ki ka fè w rete sou teritwa a? Si w pa genyen, degaje w fè sa rapid. Donk, lè pa egzanp ou jwenn jan de email sa yo, gade kisa w gen kòm stati. Èske w gen TPS? Èske w gen TPS, padon? Èske w gen yon kes azil ki anndan? Èske w gen yon kes rezidans ki anndan oubyen k apwouve? Li enpòtan pou w gade kisa w gen nan men w. Paske si w blanch nèt nan kontèks sa a, ou nan tout sa k pa bon. Donk sa vle di yon moun ki aktyèlman la Ozetazini, si w te rantre nan Biden, CBP, ou santi kòmsi ou santi w menase, pa panse a menas la. Panse a sa w gen nan men w. Yo toujou di, baton k nan men w, se avè l ou pare kou. Se TPS la k nan men w, kenbe l. Ke yo te apwouve l deja, ke se pending li pending. Pa bliye, nan tout desizyon ki anonse yo, yo di, yo mande kategori moun sa yo kite peyi a, si toutfwa yo pa gen yon lòt estati, oubyen yo pa gen yon lòt baz ki pèmèt yo rete sou teritwa. Gen yon lòt estati vle di se yon estati yo apwouve w deja, ou gen dwa apwouve pou TPS deja, vle di ou gen apwouval la nan men w, ou kapab gentan gen rezidans, oubyen ou kapab gen yon azil ki apwouve deja, byenke posiblite sa trè minim, kòmsi pou yon moun ta gentan gen yon azil la ki rantre 2, 3 zan ki sot pase yo la. E lè yo di gen yon lòt baz ki fè w ret nan peyi a, genyen plizyè egzanp yon moun ka pran. Yon moun ki voye yon azil ale k ap tann, sa se yon baz legal ki pèmèt ou rete nan peyi a ann atandan. Yon moun ki voye yon TPS ale k ap tann, sa se yon baz legal ki pèmèt ou rete nan peyi a tann toujou. Yon moun ki voye yon dosye rezidans ale, w ap tann yo poko reponn, sa se yon baz legal ki pèmèt ou rete sou teritwa la paske ou fè yon demann, se yo ki poko reponn, se pa ou menm ki fè yo poko reponn. Donk, devwa pa yo, lè w voye yon aplikasyon, se reponn ou. Ke l negatif, ke l pozitif. E nan kesyon reponn negatif ou pozitif, nou tout wè l deja, prèske tout moun ki te gen aplikasyon Biden yo t ap tann ann Ayiti, yo reponn yo kanmenm, menm lè se negativman. Sa vle di lè w voye yon dosye ale, ke l te pozitif, ke l te negatif, y ap ba w yon repons kanmenm. Donk se nan sans sa a, lè ou gen yon aplikasyon k anndan, menm lè yo poko reponn ou, sa se yon baz legal ki fè ou ka rete nan peyi a. Mentnan pou konbyen de tan, e èske administrasyon an p ap ka fè yon fason pou menm si w ap tann pou yo ta pran yon desizyon kont ou, avèk ekip ki la a, tout bagay posib. Sa a, m ap repete de pawòl de teknisyen, de avoka ke m pale, ki di men kisa ou dwe genyen oubyen men kisa ou dwe genyen k ann atant pou w di ou gen yon baz legal pou w rete sou teritwa. Donk si w pa gen youn nan sa yo, se lè sa a ou vrèman, vrèman, vrèman nan pwoblèm. Donk, moun CBP One yo, mwen konnen gen yon nouvèl kominikasyon ke yo fè avèk nou, anpil nan nou resevwa email sa. Olye de 7 jou, kounye a yo di 15 jou. Poukisa 7? Poukisa l pase de 7 a 15? M pa konnen. Men tou yo tou di w tou, kat travay ke w te fè anba stati parole lè w te antre nan CBP One nan, yo di l ap ekspire tou. Men m konnen tou anpil moun ki rantre sou CBP One, yo fil azil, E anpil nan moun sa yo ki fil azil, yo fil kat travay anba azil la. Erezman genyen de moun ki gen chans, ki gentan jwenn kat travay anba azil la, men de moun tou jiska prezan k ap tann. Yo reponn yo de kat travay yo. Men pandan n ap di sa tou, fò n pa bliye, administrasyon Trump lan te pran yon desizyon pou li kanpe tretman dosye tout moun ki te rantre nan pwogram Biden nan, ann atandan yo mennen ankèt sou pwogram nan, paske yo estime pwogram nan te genyen fwod, te gen magouy ladan l. Donk, w ap wè genyen de lòt benefis imigrasyon ke moun Biden yo, yo menm yo aplike pou yo, jiska prezan yo pa jwenn repons. Nou ka pran pa egzanp yon moun ki aplike pou TPS, ki te rantre nan Biden nan, jiska prezan yo poko janm di yo anyen. Yon moun ki gen TPS, ki aplike kat travay anba TPS, jiska prezan yo poko janm di yo anyen. Gen de moun ki aplike pou azil men ki te rantre nan Biden, yo poko menm yon resi, dèfwa yo konn poko voye ba yo, eksetera, eksetera. Menm moun ki aplike pou rezidans. Reta sa, ou di mwens poz sa a, yo pran l paske tou senpleman yo vle mennen ankèt sou pwogram Biden nan, paske yo estime ke l te genyen fwod ladan l. Donk, pa rapò avèk tout sa, yo di yo p ap manyen ankenn dosye oubyen ankenn aplikasyon ke moun Biden te voye. Ki vin fè ke moun Biden yo vin ap soufri de sa. Moun Biden yo, gen anpil nan yo ki vrèman pa konnen kisa pou yo fè. Paske tou senpleman, yo gen yon kat travay ke yo te fè anba Biden nan ki pral ekspire. Epi, yo mande yon lòt kat travay anba yon lòt estati, pa egzanp TPS, jiska prezan, yo poko janm ba yo repons. E se youn nan enkyetid, youn nan pwoblèm ke moun ki rantre nan Biden nan gen la. Kounya, de tanzantan yo, y ap rapwoche de fen, ann di pa egzanp, yon moun ki aplike pou TPS, oubyen ki gen TPS, men ki potko gen kat travay anba TPS la. So, w ap rapwoche plis de dat 3 out 2025 lan. Se kòmsi w santi estati w pral fini, pandansetan kat travay ou mande anba estati a poko janm vin nan men w. Ki vin fè ke w ap di èske sa vo lapèn pou te menm fè demann kat travay sa? Èske kat travay sa yo pral ba ou l jodi, epi demen si Dye ve kat travay la ekspire, pa gen moun ki konnen. Men sèlman sa m vle nou kenbe nan tèt nou, se ke TPS pou Ayisyen yo, l ap fini 3 out 2025, e administrasyon Trump la genyen jiska jen, swa le 3 ou 4 jen, pou yo deside kisa y ap fè avèk TPS ayisyen yo. Men, tout siy yo montre ke administrasyon ki la a pa gen volonte pou yo kenbe TPS pou Ayisyen yo. Avèk anpil teknisyen m pale, yo prevwa oubyen yo di yo santi si y ap renouvle TPS la pou Ayisyen yo, li kapab pou 6 mwa ou 12 mwa. Paske administrasyon ki la a pa nan lojik 18 mwa TPS la menm. Se poutèt sa, vini yo vin la a, kòmsi se koupe yo ta koupe l wi, yo pa koupe TPS ke Biden te bay la, yo redui l de 18 a 12 mwa. Men nan konvèsasyon m genyen dans les coulisses avèk des avoka ki nan sistèm nan, yo di li fò pwobab si y ap renouvle TPS pou Ayisyen, yo ka renouvle l kareman pou 6 mwa. M ap eseye fè sa yo rele an fransè du coq à l'âne, pandan m ap pale de TPS la, ban m tou ouvri yon ti parantèz tou piti sou pwojè sa a ke yon gwoup de depite repibliken genyen, yo pwopoze l nan chanm nan, pou yo ogmante pifò frè imigrasyon yo. TPS, azil, menm pou moun, pa egzanp, k ap aplike pou yon parole. Pa bliye, parole la se yon estati li ye, kapab toujou gen yon gouvènman ki vini a yon lòt pwogram ki ka pèmèt moun rantre sou parole. Ebyen, gen yon gwoup de palmantè repibliken ki deside oubyen pwopoze pou ogmante tout frè imigrasyon yo. Pou m pa di, pa tout non, pou pifò frè imigrasyon ke nou tout, ki plis koni yo. Poutèt kisa m di sa, se paske gen yon apwòch ki trè ekonomik k ap fèt nan dosye imigrasyon. Se toujou konsa l ye. Imigrasyon se sous kote ke Leta ameriken itilize pou fè kòb tou. Ann just imajine ke yo deside yo renouvle TPS la pou Ayisyen yo pou 6 mwa. Sa vle di, ou pral genyen pou renouvle TPS ou chak 6 mwa, pa egzanp. Ann pati sou ipotèz ke depite repibliken sa yo ta jwenn majorite epi lwa sa pase, li pase, li monte nan Sena, yo vote l, epi boum, prezidan adopte l, siyen, epi l vin yon lwa. Li pase de pwojè, li vin lwa. Donk sa vle di, ou pral vin twouve w nan yon sitiyasyon, jan depite yo fè pwopozisyon an, ban m gade pou m wè èske m pa ta ka jwenn li la rapidman sou paj Lori, yo te bay yon ide de tarif yo nan pwopozisyon an. Ban m ale rapidman, m swete nou pa sezi. M swete nou pa sezi. Pwopozisyon ke depite yo yo menm yo fè. Pa egzanp, depite yo pwopoze pou yon moun file azil, se 1000 dola pou l peye nan pwopozisyon depite yo. Ki lòt ankò? Ki lòt pwopozisyon ankò? Ban m gade la sou paj Youri. Genyen de frè ke yo bay pou lè w ap aplike. Men konsa tou, genyen de frè yo bay si w ap, ann di ou te gen yon kat travay, w ap renouvle kat travay la anba estati sa a. Poutèt kisa m pran egzanp la? Sa vle di, ann di yo renouvle, yo deside renouvle TPS la pou Ayisyen yo. Yo renouvle l pou 6 mwa. Sa vle di kounye a la, Ayisyen pral gen pou ap renouvle TPS la chak 6 mwa e chak lè y ap renouvle l se yon kòb. M pa konn si n konprann non. Donk, si toutfwa ke pwojè lwa sa a ta pase, Ayisyen yo pral nan yon etènèl renouvèlman, renouvèlman, e chak lè l ap renouvle, se pral yon frè, e chak lè l pral renouvle kat travay anba TPS la, se pral yon lòt frè. M pa konn si nou konprann. Donk, li rete nan stad pwopozisyon, men m te vle ba nou yon ide rapidman. La a, mwen sou kont Lori ki vrèman se yon dam ki metrize dosye imigrasyon, m ap swiv li lontan, ki bay de presizyon avèk anpil tak, anpil teknik, e m renmen jan l travay, m toujou al pwize sou li. Pa egzanp, depite repibliken yo pwopoze pou frè pou moun k ap aplike pou azil li vin omwen 1000 dola pou aplikasyon yo. Nan dokiman sa a, depite yo pwopoze pou premye kat travay yon moun k ap chache azil, li dwe pou pi piti 550 dola si w ap aplike pou kat travay anba azil. Pa bliye azil pa peye. Men depite repibliken yo atravè pwojè sa a ke yo prezante a, yo vle pou peye 1000 dola pou pi piti pou aplike pou azil. Yo di si w ap fè kat travay anba azil la, l ap koute w 550 dola. Kat travay sa a, selon pwopozisyon an, ta dwe dire 6 mwa sèlman. E chak lè w ap renouvle kat travay sa a, w ap peye pou pi piti 550 dola. Ann avanse. Frè chak ane pou aplikasyon azil ki ann atant dwe omwen 100 dola. Jiskaske yo deside sou dosye w la e yo vle aplikasyon yo peye 100 dola chak ane. Sa vle di, si w gen yon azil ki pending, ann atandan yo deside sou ka w la, chak ane, pandan azil ou a ann atant la, w ap peye 100 dola. Pi devan nan pwopozisyon an, yo di, moun pa egzanp ki sou pawòl, pou aplike pou yon moun kounye a nan kesyon pawòl, prèske jan w wè pwogram imanitè la, sponsor la ta dwe peye 1000 dola. E premye kat travay pou moun ki sou pawòl yo, depite repibliken yo pwopoze pou l ta koute 550 dola. M pa konn si nou konprann sa m ap di a. Nan pwopozisyon sa a, depite repibliken yo di kat travay yon moun ki rantre nan pawòl dwe dire 6 mwa. E apre sa, moun sa a ta dwe peye 550 dola chak 6 mwa pou l renouvle l. Nou sezi sa m di a? Ann rive sou TPS kounye a. E se la m te vle rive avè nou. Donk, just imajine ke administrasyon Trump lan deside renouvle TPS pou Ayisyen yo. Jan blan ta ka di a, which is a good news. Lè sa a, moun yo p ap gen yon strès out 2025 nan tèt yo ankò. Mentenan, dire a, sa pral vin di otomatikman ke w pral toutan nan yon etènèl renouvèlman chak 6 mwa. Mentnan, kòm etandone pwosesis pou yon pwojè lwa vin lwa isi li pran ti tan, nou pa vrèman di tèt nou ke pwopozisyon sa a pral aplike. Men ann pati sou ipotèz ke pwopozisyon sa a, li ta gentan pase. Paske pa bliye ke repibliken yo gen majorite tout kote yo. Donk sa vle di, si repibliken yo pase sa la, se rapid la, ann di Sena, Chanm Depite vote l, depi l rive sou biwo oval la la devan Prezidan Trump, l ap siyen l epi li vin lwa. TPS, Depite repibliken yo pwopoze, premye kat travay pou moun ki sou TPS, li ta dwe koute pou pi piti 550 dola. Yo vle pou kat travay sa dire 6 mwa pou pi plis, e chak lè pou renouvle l, 550 dola. Ok, ban m retounen l pou nou ka byen konprann. Gon gwoup de depite repibliken ki nan komisyon jistis nan Chanm Reprezantan. Yo pwopoze yon tèks de lwa ki mande pou frè imigrasyon pi fò nan aplikasyon yo ogmante. Nou sot pale de azil la, yo mande pou pi piti fò e 1000 dola pou yon moun peye pou azil, alòske azil gratis kounye a. Pou yon moun k ap fè pawòl, pa egzanp, si m sponsor la, m ap aplike pou yon moun pou pawòl, si toutfwa yon gouvènman ta vin nan yon pwogram imanitè ke y ap fè moun yo rantre sou pawòl, yo di fò e 1000 dola pou peye pou li. Mentnan m te tonbe nan TPS la, e m te vle fè lyezon an. Nou pati sou ipotèz ke yo renouvle TPS la pou Ayisyen yo pou 6 mwa. Epi nan ka posib yo, ann di lwa sa a ta, pwojè lwa sa a ta vin lwa. Depite repibliken yo pwopoze, yon moun ki sou TPS, premye kat travay li, sipoze koute l pi piti 550 dola pou l aplike pou li. Yo vle pou kat travay sa dire 6 mwa pou pi plis. E chak lè pou moun nan renouvle l, l ap peye 550 dola. Premye aplikasyon TPS, yo vle moun nan peye 550 dola. Menm pri a pou renouvle l, epi yo pa vle l dire plis ke 6 mwa. Ban m retounen sou sa. Depite repibliken yo pwopoze nan tèks sa a, lè yon moun ap aplike pou TPS pou premye fwa, yo vle ke moun sa a peye frè TPS la 550 dola. E yo di menm frè 550 dola sa a, se li moun nan dwe peye pou li mande renouvle TPS la. E TPS sa l ap mande renouvle a, fòk se pou 6 mwa pou li. Sa vle di, ou pral vin chak 6 mwa pou w ap renouvle TPS pou 550 dola. Nou konprann? Epi, yo di pou viza non imigran, sa vle di moun viza touris, eksetera, patati patata, yo mande pou l ta omwen 250 dola, eksetera, eksetera. Sa se sa ki pi popilè yo, mwen te gade ansanm avèk nou. Se yon fason pou m ba nou yon ide, si toutfwa bagay sa ta pase, kesyon bagay moun k ap aplike pou benefis imigrasyon isi, w ap gen pou fouye men nan pòch ou. Mentnan, gon moun ki pale de yon bagay pwolongasyon kat travay. Se administrasyon Biden nan ki te vin avèk pwolongasyon otomatik la. M pa kwè repibliken yo gen bagay sa. Repibliken yo pa vrèman. Okontrè, m pa vle bay enfòmasyon sa konsa. Mwen genyen de moun des avocats ki nan koulwa yo, administrasyon Trump lan ap eseye retire sa ke administrasyon Biden nan te pran, a savwa renouvèlman otomatik. E menm dire kat travay anba azil la, yo anvi redwi l. Nou ap rete, nou ap rete, nou ap rete tann. Donk, se dosye CBP a ki te mennen m nan TPS e ki te mennen m nan pwopozisyon sa a. M espere ke nou konprann demach la. Mentnan, ann ale rapidman sou defèt ke administrasyon Trump lan pran jodi a nan lakou dapèl, nan yon kou dapèl federal nan Boston. Jodi a, ajans Reuters anonse yon gwo defèt pou administrasyon Trump lan par le biais de Department of Homeland Security, Depatman Sekirite Enteryè, DHS. Kisa li ye? Jij Indira Talwani, 10 avril ki sot pase la a te tande ka moun Biden yo, gwoup de imigran ki te pote plent avèk de òganizasyon ki te konteste desizyon ke Trump te pran pou revoke estati moun sa yo apati de 24 avril. Mentnan, dosye a te rive devan jij la, jij la tande de pati yo, plenyan yo, e avoka gouvèneman an, jij la deside an favè moun Biden yo, asavwa, yo òdone pou administrasyon an kanpe sou koze 24 avril la, men dezyèmman, pèmèt ke tout moun ki te gen yon kat travay ki potko ekspire ki te rantre nan Biden, pèmèt ke moun sa yo yo kontinye travay jiska dat dekspirasyon ki mansyone sou kat travay ki nan men yo a. Administrasyon pa t gen chwa, yo pa t dakò se vre, men yo oblije koube, e USCIS li menm te anonse nan yon notifikasyon ke l te pibliye sou kont oubyen sou sit ofisyèl yo, ke gon jij ki pran desizyon sou ka sa a, yo di 24 avril la, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou li ankò, kat travay ki nan men nou an depi l pa ekspire nou ka kontinye travay. E gen anpil moun ki te kontan, genyen anpil antrepriz ki te gentan ap mande moun yo pou yo update kat travay yo, pou di yo pral kanpe yo, gen anpil enstitisyon ki di moun yo yo pa gen pwoblèm ankò yo ka rete, gen de moun Amazon ki te pataje des enfòmasyon ansanm avè m, gen lòt moun nan Walmart, nan Publix, etc. Byenke gen moun jiskaprezan ke yo kanpe, malgre desizyon jij la. Se yon desizyon ki te fè anpil moun kontan, men administrasyon Trump la te deside jwe jiskobou. Yo atake desizyon jij la, yo ale an apèl e yo mande lakou dapèl pou mete sou poz desizyon sa ke jij la te pran, asavwa òdone yo pou yo kanpe sou kesyon revokasyon stati moun Biden yo. Ebyen jodi an, yon kou dapèl federal nan Boston rejte demand ke administrasyon Trump lan li menm li te fè, asavwa mete sou poz desizyon jij la te pran an favè moun Biden yo. Se pratikman yon defèt pou administrasyon Trump lan, paske yo te vle ale jiskobou nan batay sa ki se revoke estati de, ann di, demi milyon moun ki rantre nan kad pwogram Biden nan, sa nou rele pwogram Biden nan, ki se pwogram imanitè la, ki gen ladann Ayisyen, Kiben, Nikaragweyen e Venezyelyen. Donk, yo anviwon plis de 500 000 moun ki rantre nan kad pwogram sa a. Donk, sa vle di, administrasyon Trump la te vle revoke estati pawòl tout moun sa yo e mande yo kite peyi a imedyatman, si toutfwa yo pa ta gen yon lòt estati imigrasyon ki pèmèt yo ret la, oubyen yon lòt baz legal ki pèmèt yo kontinye viv sou teritwa a. Donk, yo fè echèk a demach sa a. M si ke yo te vle ale bokou pli lwen pou rive nan jiska Lakou Siprèm, paske w konnen depi Lakou Siprèm deside, se fini. Ebyen, dosye a kanpe la nan Lakou Dapèl, piske Lakou Dapèl deside rejte demand ke administrasyon Trump lan te fè pou yo mete sou poz desizyon jij la te pran an favè moun Biden yo. Se pratikman yon nouvèl ki ta ka rejwisan. Men bon, de tout fason, avèk desizyon sa, li vle di ke pa vrèman gen anyen ke administrasyon Trump lan ka fè ankò pou l revoke estati moun Biden yo, amwen ke tan pou moun yo te rete sou teritwa a rive, li ekspire, oke. Men kesyon pou revoke estati moun yo avan lè a, m kwè apati de desizyon sa ki pran nan kou dapèl, pa vrèman gen anyen ke administrasyon Trump lan ka fè la ke konstate ke estati moun yo rive nan bout, nan lè ke l dwe rive nan bout, se pa avan lè, jan yo swete fè l la. Donk, avèk desizyon sa a, ekip Trump lan siyen yon lòt echèk, menm jan avèk plizyè lòt echèk ke yo siyen, pa egzanp, nan dosye venezyelyen yo, semèn ki sot pase a la, Lakou Siprèm mande pou yo kanpe sou kesyon revoke estati benefisyè TPS venezyelyen yo, oubyen Venezyelyen ki benefisye TPS yo. Lakou Siprèm tranche an favè migran venezyelyen yo, ke ekip Trump lan li menm te vle revoke estati yo. Moun sa yo te, yo denonbre anviwon 300 000 Venezyelyen ki genyen estati TPS sa ke yo te genyen nan ane 2023. Ekip Trump lan te vle revoke estati moun sa yo tou pou yo pa gen estati tanporè TPS la ankò. Dosye a te nan lakou dapèl, li rive nan Lakou Siprèm, Lakou Siprèm tranche an favè Venezyelyen yo e kont administrasyon Trump lan. On lòt echèk ankò. Mentnan anpil moun di y ap rete tann kisa ki pral deside sou TPS ayisyen yo. N ap raple ke dosye TPS la li nan tribinal, nan yon tribinal Boston. Y ap etidye dosye. Genyen de pyès k ap kominike pandan semèn nan la, m kwè Laurie te pataje enfòmasyon sou sa, men poko vrèman genyen anyen ki deside sou TPS ayisyen yo. Donk dosye a li nan tribinal. Rete branche platfòm LSV Media Production, Luckson Saint-Vil journaliste, n ap konnen tout dènye detay sou dosye TPS sa, kisa yo deside. Men an atandan, kenbe dat sa a, 3 ou 4 jen, se lè ke administrasyon Trump lan li menm li genyen pou li di èske wi ou non l ap renouvle TPS la pou Ayisyen yo. Donk, an gwo, desizyon sa a ki pran jodi a, gen de bagay pou nou kenbe. E Laurie raple sa nan pòs ke l fè. Nou wè m ap fè referans a Laurie anpil. Laurie se yon moun ki espesyalize nan kesyon imigrasyon. Li gen yon estrikti ki rele Info Migrant 509 ki bay enfòmasyon de kalite sou X, ansyen Twitter. M envite nou al swiv. Li rele I am Laurie. Depi nou fè I am Laurie, IAMLAURIE, nou kapab swiv dam sa ki bay enfòmasyon de kalite menm jan avè m. E m toujou respekte sa depi yon moun ap fè yon bon travay. Gen de bagay ke Laurie mande nou pou nou mete nan tèt nou, ke nou dwe kenbe nan desizyon ke Lakou dapèl pran pou l rejte demand administrasyon Trump la, ki pratikman yon echèk pou yo. Sa pa vle di ke tout bagay fini. Donk, desizyon sa, se pa vrèman yon rezilta final, men li se yon viktwa tanporè, pou benefisyè pwogram Biden yo. Donk, kounye a, Lakou dapèl pral kòmanse planifye dè odyans epi resevwa dokiman. L ap still al toujou tande de pati yo pou yo ka tranche. Donk, yo ka pran plizyè mwa, selon sa Laurie fè konnen, pou yo tranche sou dosye a definitivman. Se pa rejte yo rejte dosye a nèt. Lè m di m ap pale de dosye Biden, kòm se pa fini yo fini avè l, men se pito di yo di DHS yon ti kanpe. Sa vle di, kesyon w ap di, bay jij la retire l la, yo di non, yo di DHS fò li tann. Demand DHS fè a, yo di yo pa ka onore l oubyen yo pa ka respekte demand sa toutotan tribinal la poko tranche. Donk sa vle di, ekip Trump la te vle pou yo gentan tranche depi avan. Ebyen, lakou dapèl di non, se pa konsa sa fèt. Dezyèm bagay pou nou kenbe, nou menm pa egzanp ki sou pawòl, Lori di pou kounye a, stati nou an toujou rete an plas, so nou toujou pwoteje depi dat dekspirasyon ki nan I-94 nou an poko rive. Ok? Stati nou toujou pwoteje, men li enpòtan pou nou menm, pa egzanp, ki rantre nan pwogram Biden nan, pou nou swiv nouvèl, swiv de moun k ap bay bon enfòmasyon, paske apèl ke administrasyon Trump lan fè a nan lakou a, l ap kontinye. E pa bliye, tout bagay ap depann de desizyon final ke tribinal dapèl la ap gen pou li pran. Donk, Lori nan ti analiz li a di ke sa ka rive tou ke DHS tante leve desizyon jij la, asavwa jij Indira Talwani ki te deside an favè moun Biden yo. E lè sa a, se nan Lakou Siprèm, ki se pratikman tribinal dènye ranpa la, tribinal siperyè la, ke sa li menm li pral deside. Donk, li te enpòtan pou m te mete de ti bemòl sa a pou nou. Wi, se yon viktwa pou moun ki rantre nan pwogram Biden yo. Li pratikman yon echèk pou administrasyon Trump la, paske demann yo te fè a, tribinal la rejte l, paske li di pwosè a poko fini, tribinal la poko tranche, donk DHS pa ka ap mande yo pou l mete desizyon jij la sou poz, asavwa revokasyon stati moun Biden yo, ke yo te mande pou kanpe a, jij la di yo pa kapab kanpe bagay sa, yo menm yo te vle kontrè, pandan ke pwosè a poko fini. Donk lakou dapèl di non, li pa ka fèt konsa, yo rejte demann yo a e yo mande yo pou yo tann ke tribinal la li menm li tranche. Donk li te enpòtan pou n gade de pwen sa yo, asavwa moun yo toujou gen stati yo, moun Biden yo, men fò yo toujou rete veyatif, paske pwosè a poko fini. Epi tou, toujou tande nouvèl, swiv kisa k ap di sou dosye a yon fason pou n ka konnen kisa ki sòti. M espere ke m ba nou yon ansanm de detay ki enpòtan pou dosye sa a. Ban mwen pase rapidman avèk sa ki gen pou wè avèk fanm sa a, yon migran ki soti Gwatemala, yon Gwatemaltèk, avoka l di l rele Erika. Se CNN ki rapòte enfòmasyon an. Se yon fanm ansent ki te pase plizyè jou. Te soti Meksiko, pase anba raje, eksetera, pou li te kapab rantre Etazini. Ajan patwouy fwontalye te arete l. Lè yo fin arete l, dam sa pral vin akouche nan yon lopital Arizona e otomatikman l fin akouche a, yo tou al mete l an detansyon. Kounye a, anpil deba ap fèt. Men avan menm ke n rive nan al mete l nan detansyon an, CNN rapòte ke pandan tout lè dam nan anndan nan chanm nan nan akouchman an, ajan ICE kanpe deyò a, deyò pòt kote dam nan ap akouche a. Menm jan yo te kanpe anba pyebwa a kote migran an te monte a, yo fè anviwon 8 a 9 èdtan jiskaske migran an desann yo arete l. Se menm jan an, dam sa a ki se Erika, li fin akouche, yo rete tann li apre akouchman an, epi yo pran li al mete l an detansyon. Dosye a fè gwo bri, anpil pale, avoka l entèvni, e CNN rapòte ke yo oblije libere dam sa a, men se sou kondisyon, menm si dam sa a se de manyè ilegal ke l te rantre, e yo te arete l nan zòn Arizona, e se nan yon lopital Arizona ke li fè pitit sa. Se nan Tucson Medical Center. Se mèkredi swa ki sot pase la ke li akouche. Donk, Apre akouchman l, 2 jou apre, l te still toujou nan garde à vue, nan yon sant detansyon. Yo ta pral vin libere l apre, men li toujou sou pwosesis d'expulsion pou yo depòte l. Men yo oblije libere l, paske yo konnen moun nan fenk akouche, eksetera, eksetera. Donk yo pa t vle kenbe l nan sant lan. Non sèlman pa rapò a jan l ye, men tou ansanm de presyon k ap fèt. Paske yo pa ta swete ke gon bagay ki vin rive dam nan avèk pitit la pandan yo nan sant lan. E genyen avoka dam nan, ki se mesye Campos, ki li menm pale avèk CNN ki di ke Erika, ki se fanm ansent sa ki akouche a, li fè l'objet d'un pwosedi d'expulsion. E l ap gen pou li konparèt devan yon jij imigrasyon. Yo pa t ap fè l konsa. Sa ki ideyal la pou yo, se t ap pran l pou yo depòte l. Men lefèt ke li se yon moun ki sot akouche, premyèman, yo oblije pa kite l nan sant detansyon an, yo libere l. Li nan pwosedi d'expulsion, men fòk li pase devan yon jij, e se sa avoka l di CNN. Gen yon pòtpawòl CBP ki di ke dam sa a te rantre ilegal, jan m sot di a, Ozetazini, li te soti Meksik. E yo di avan ke l te resevwa yon notifikasyon oubyen yon avi pou l konparèt devan lajistis, CBP di l pa t gen okenn dwa legal pou l te gen yon avoka nan kad pwosedi imigrasyon. Se sa yon pòtpawòl CBP di. E yon fwa ke yo mete avi pou l konparèt la, donk kounye a li gen posiblite pou li gen yon avoka ki akonpanye l epi pou li kapab al plede kòz li nan tribinal. Donk, CBP di donk yo menm yo la, y ap respekte lalwa, y ap respekte tout pwosedi yo, yo pa refize dam nan okenn dwa. Pa kont, yo menm yo la pou yo fè respekte lwa imigrasyon yo, pe enpòt kondisyon w te ye a, ou ansent, pa ansent, akouche, depi w te vyole lwa imigrasyon, y ap aplike l jan pou yo aplike l. Men nan ka dam sa a, yo pa t ka kenbe l nan detansyon, te gen anpil pledwaye, se vre ke yo rete, yo kanpe tankou gwo gad devan pòt kote dam nan ap akouche a, yo pran l kanmenm, men tèlman gen presyon, yo oblije libere l, men dam nan pral pase devan jij, epi pou yo fè tout pwosedi pou yo depòte l nan peyi. Donk vwala, yon enfòmasyon ki te atire atansyon anpil moun. Donk, se si ke se pou de rezon imanitè ke yo oblije libere l, paske moun nan fenk akouche, yo pa ta ka kenbe li nan yon sant de detansyon. Donk kondisyon yo pa t ap bon pou dam nan. Donk yo oblije libere l. Donk vwala. Donk, eskize. Donk nòmalman, dam sa a pral gen pou l parèt devan jij epi pou yo swiv tout pwosedi yo. E konsa, l ap konnen ki sò li, èske y ap tou depòte l oudimwens èske gen de lòt pledwaye k ap fèt pou li. Dènye sijè pou nou ale rapidman, se sa ki konsène ansanm daktivite kiltirèl Ozetazini ki oblije anile paske genyen krent pou operasyon ICE yo pa fè dega nan espas sa yo. Sa vle di, gen yon bann evènman kiltirèl, patikilyèman de evènman kiltirèl ke Latino yo konn fè nan de vil amerikèn byen espesifik. CNN anonse ke genyen plizyè vil ki anile festivite sa yo pa rapò avèk presyon k genyen nan lari a, operasyon ICE ap mennen pou arete epi depòte migran san papye Ozetazini. Jodi a, CNN bay kèk egzanp de festival, de aktivite ki te konn fèt, genyen de aktivite ki gen 30 an, ki gen 20 an, ki gen 40 an depi y ap fè yo, yo oblije anile yo akoz presyon ki gen nan lari a, operasyon ICE, depòtasyon, eksetera. Anvan menm rive sou sa, mwen konnen gen de moun, gen de Latino, pa egzanp, gen Ayisyen tou, e ke Ayisyen yo menm nou plis GNB, ki pa sòti, ki pa al regle yon seri de aktivite inikman pa rapò avèk operasyon depòtasyon yo. Genyen de gwoup moun ki te konn al jwe ti foutbòl yo, ki te konn al nan ti baskèt yo, ki te konn al hang out avèk zanmi. Spanish yo vrèman pridan. M pa konnen poukisa li pa menm nan kominote ayisyèn nan, men Latino yo trè pridan nan sans sa. Se nan sans sa, CNN anonse genyen plizyè vil amerikèn ki anile evenman kiltirèl yo genyen, yo te genyen pou ane a, pa krent pou ta genyen yon vast operasyon ICE pou vin arete moun e depòte yo. Ann pran kèk egzanp ke CNN vin avè l. Youn nan evenman nimewo 1 ke CNN mete nan lis lan se Cinco de Mayo. Se kon moun ki Etazini, ki plizoumwen la yon bon ti tan epi ki konn milye Spanish lan, ou pa ka pa konn aktivite sa. Se yon gwo parad ki konn gen òkès, cha, dansè meksiken, konn gen tou festival nan pak. Cinco de Mayo, yon aktivite ki fèt anyèlman, ki konn atire jiska 300 000 moun chak lè y ap fè l. CNN di aktivite sa li anile paske òganizatè yo estime ke genyen twòp presyon nan lari a, presyon ki gen pou wè avèk operasyon ICE pou arete epi depòte moun. Se yon aktivite ki konn fèt Chicago e li pratikman fè pati de, m ta ka di, evenman ki rantre nan vil la. Sa vle di ki la lontan e se yon randevou moun pa janm rate. Òganizatè yo di yo gen anpil Latino ki an sitiyasyon iregilyè, sa vle di ki pa gen papye, ki pè pou yo pa arete yo si toutfwa yo ta vin nan rasanbleman piblik sa a, nan grand foul sa a. Sa a, se pou Cinco de Mayo, yon gwo festival k ap fèt depi 45 an nan Chicago, ki konn gen òkès, cha, dansè meksiken, festival nan pak. Chak ane, li konn reyini jiska 300 000 moun. Yo anile l. Dezyèm aktivite ke CNN mete sou lis lan ki anile, se nan Philadelphia. Genyen festival El Carnaval de Puebla, m pa konn si m byen di l, se yon evènman anyèl tou, yo konn òganize l an avril pou selebre kilti meksikèn nan. Ebyen, òganizatè yo, yo anile l. E genyen Olga Renteria ki se òganizatris festival sa ki di ke manm nan kominote an, yo gen laperèz ke ajan ICE ka vini nan evènman an nenpòt lè epi sible moun ki vin patisipe yo. Donk pou sa, òganizatè evènman sa nan Philadelphia di yo pa pral pran risk pou yo fè evènman konsa. Yo di tout moun pridan, nou p ap fè fèt la, nou p ap fè rasanbleman sa ane a ankò. Twazyèm aktivite ke CNN rapòte ki anile paske gen twòp presyon ICE nan lari a, yon aktivite k konn fèt nan sant Oregon, m kwè se Portland, Oregon ye, yeah. Gen yon festival anyèl ki rele Latino Fest ki nòmalman te prevwa fèt oubyen prevwa fèt an septanm, òganizatè yo anile l. Gen direktris egzekitiv Asosyasyon Kominote Latino a ki di ke manifestasyon sa a, manifestasyon kiltirèl sa a, jeneralman l konn atire anviwon 3000 moun e konn genyen plizyè defile, espektak mizikal, tann ki reprezante diferan peyi Amerik Latin. Òganizatè yo di yo santi yo oblije pou yo pwoteje kominote a pa rapò avèk operasyon ICE ki kapab vini sanzatann. Donk pou sa yo di, se yon selebrasyon lajwa li ye. Donk, lè moun yo angwase, moun yo pè, yo an chat pent de yon evantyèl operasyon arestasyon e ekspilsyon, donk òganizatè yo di yo panse ke kòm moun responsab, sa ki pi senp lan se kanpe fèt la epi pou evite mete moun yo nan pwoblèm. Sa fè 3, hein? Sa fè 3. E katriyèm aktivite, kòm egzanp CNN vin avè l, yon bagay yo rele Juneteenth. Se yon evènman yo konn fè nan mwa jen. Sa, CNN di se pa anile yo anile l, men kominote latino an, yo deside redui nan selebrasyon kiltirèl sa a pa rapò avèk presyon ki gen nan lari a. Yon evènman anyèl li ye, yo deside redui lane sa a an rezon de, jan m sot di a, jefò ke administrasyon Trump la ap fè pou arete migran, depòte, eksetera, eksetera. Donk, se kat gwo evènman fa sa yo, men ki pratikman konn òganize pa dè Latino, yo deside anile e gen youn ladan l, dènye a m sot di a, yo redui nan festivite sa. Mentnan, kisa nou menm, pa egzanp, nou ka tire kòm leson nan kominote ayisyèn nan? Kisa nou dwe genyen kòm atitid? Èske nou pral deside menm jan avèk Latino yo? Lè n konnen ke genyen plizyè aktivite kiltirèl ayisyen prevwa fèt pou mwa me sa a jiska jiyè. A ma konesans, m pa vrèman, apa de, m kwè yon festival ki te dwe fèt Orlando ki te ranvwaye, m pa sonje si yo te fikse yon lòt dat, paske sa a pa twò sektè m, se HMI. Men majorite aktivite m konnen nan kominote ayisyèn nan yo toujou kenbe. Mentnan, ann gade sa ki pi pwòch lan, ki se Haitian Compas Festival. Konpa Festival ki toujou fèt nan peryòd fèt drapo a, li fikse pou 17 me k ap vini la. Depi avan, te genyen de pawòl anba anba k ap di festival la ane sa, li pa gen menm chalè ke l te genyen an. Pou rezon senp, gen anpil presyon nan lari a, ke l'on veuille ou non, jan moun yo konn di l la, se vre ke Amerika t ap fonksyone depi avan moun Biden, moun CBP One, dènye gwoup moun ki vini pandan 3 a 5 dènye ane yo la, Amerika te deja ap fonksyone san yo, men nou pa ka inyore ke gen anpil aktivite, sitou nan Florida, moun sa yo, yo vin gwosi foul la plis. Nou ka wè l nan plizyè aktivite k ap fèt atè a. Pa egzanp, Madan Gougous. Gen anpil moun wè k vin nan Madan Gougous, se de moun ki rantre pandan 3, 4, 5 dènye ane yo. Ou pran Sumfest, menm jan. Ann di dènye konpa festival ki te fèt la ane pase. Anpil moun te soti nan Biden. E deja lè animasyon yo ap fèt, ke l te DJ, ke l te chantè, yo toujou ap fè referans avèk moun ki rantre nan Biden oubyen moun ki pase sou fwontyè, ki sot Meksik. Donk, nou pa ka neglije kategori moun sa yo. Donk, sa vle di se pa sèlman moun ki gen estati tanporè k al nan aktivite sa yo, non. Men gen anpil moun ki gen estati tanporè, ke se Biden, CBP, ou antre sou viza w rete, ou te pase sou fwontyè. Moun sa yo tou, yo konn soti al pran ti plezi yo. Ebyen, depi kèk tan, te deja gen ti pale, pale anpil k ap fèt. E ti wounou-wounou yo, m te toujou tande yo. Kòm mwen pa nan kiltirèl, men m gen zye sou tout bagay. Mwen te deja okouran ke genyen yon gon sòt de fwadè. Sa vle di, chalè Haitian Konpa Festival te genyen avan l pa genyen l, e youn nan rezon yo, Se presyon ki gen nan lari a pa rapò avèk operasyon ICE. Dezyèm rezon an, li gen pou wè avèk ekonomi. Etazini, vrèman bagay yo vin difisil kounye a. Lè w ale nan yon makèt, w al fè gaz, ou santi l. Pwodui yo, pri pwodui yo monte. Mizapa de presyon ICE. Men pi gwo pwoblèm nan se presyon ICE nan lari a. Enfòmasyon ki te vin jwenn mwen di m ke pa genyen vrèman anpil tikè ki vann pou Haitian Compas Festival la. E youn nan rezon yo se sa. Anpil moun pè sòti. Anpil moun ap swiv pou yo wè kòman bagay la ap ka ye. Èske p ap gen operasyon ki rèd nan lari a ki ka anpeche yo sòti? Moun yo ap swiv. E lefèt ke moun yo ap swiv, responsab Haitian Compas Festival yo ap rive nan yon kafou kote ke y ap di kèt, nou pa t janm te konn rive nan dat sa a pou nou gen tout tikè sa a nan men nou oubyen pou gen se ti kal tikè sa k vann. E pa rapò avèk sitiyasyon sa a jisteman, responsab Haitian Compas Festival yo deside delokalize festival la ki t ap fèt nan Bayfront Park nan downtown Miami. Se yon gwo pak, dayè y abitye fè l la, trè laj, ki pran anpil moun. Kounye a y al mete l nan yon espas ki rele NOMI Village, ki se yon espas ki pi redui. Mentnan, lè tout moun te wè anons sa, yo te di kèt ki sa k pase, eksetera. Alò, fò n di ke responsab yo, yo menm, yo gen devwa pou yo byen eksplike chwa a, yo gen devwa pou yo jistifye deplasman oubyen delokalizasyon an. Donk, rezon ke responsab Haitian Compas Festival yo bay, se pou yo kapab vini pi pre moun yo, pi pre Ayisyen yo, yo desann ni North Miami, paske NOMI Village twouve l nan North Miami, yo santi y ap pi pre moun yo, e espas la l ap bokou pli atrayan, moun yo ap ka gen kote pou yo enjoy yo, e yo di, lefèt ke yo delokalize l pa vle di ke li retire nan chalè festival la. Sa se eksplikasyon ke responsab festival la bay. Mentnan, yon moun ka otomatikman ou gentan di tèt ou, bon, tou senpleman paske kontèks sa pa pèmèt ke Haitian Compas Festival fèt nan yon espas ki osi gran. Rezon an senp, paske pa gen menm chalè a pou festival la e pa gen nonb de tikè ki konn abitye vann nan peryòd sa nou ye a, pa gen tikè sa yo ki vann. E dikou, responsab yo oblije fè yon chwa entèlijan e reflechi, asavwa delokalize. Paske si w fè Haitian Compas Festival nan Bayfront Park, men lajè, epi se yon ti kras moun ki vini, echèk la ap vizib. E li senp, wi, se yon kalkil senp li ye. Mentnan, yo oblije delokalize l, mete l nan yon espas ki pi piti, e nan espas sa k pi piti a, pe enpòt kantite moun li ta ye a, depi yo gen yon bon kou moun ki vini, espas sa a, lefèt ke l ap konpak, ou p ap prèske menm santi ke pa gen anpil moun. Ki nòmalman t ap diferan si yo te kite l nan Bayfront Park ki Miami, ki bokou pli laj. Sa se pou òganizasyon. M konnen genyen de moun ki konn vann manje nan kèk festival la k ap di m Luckson, y ap di tèt yo, sa k pase, yo pa konprann. Gen de menm machann ki menm pa anvi ale. M p ap di sa se pou m dekouraje moun pa ale, eksetera. Dayè mwen menm, mwen se yon jounalis nan kominote a, mwen la pou m limen kamera m sou tout aktivite kiltirèl. M ap la. Sa vle di, pe enpòt kote Haitian Compas Festival la ye a, m ap la, paske se devwa m pou m la. Men gen anpil moun, pa egzanp, de machann k ap di yo vrèman pa santi yo motive pou y ale. Donk, se yon Haitian Compas Festival ki gen anpil ensètitid sou li. Ane sa a, 27èm edisyon, yo sou 27èm ane, e m pa kwè m janm viv yon Haitian Compas Festival ki gen turbilans ladan l konsa an tèm dòganizasyon. Sa vle di, tèlman gen ensètitid sou kòman demen an ap ye, se premye fwa m wè bagay sa. E nan peryòd nou ye a la, se premye fwa moun k ap swiv aktyalite kiltirèl la isi nan Florid, se premye fwa pou nan peryòd nou ye la, Ou pa gon bon kantite kat nan Haitian Compas Festival ki gentan vann. Donk, kesyon imigrasyon an, li rantre nan tout bagay. Donk, jodi an, on ansanm devènman kiltirèl ke Latino yo konn fè nan plizyè gwo vil amerikèn, yo anile yo, gen youn yo redui ladan l, ebyen nan Haitian Compas Festival la tou se menm desizyon, yo redui ladan l. Responsab yo pa di l, men se sa l ye. Yo redui nan ritm lan, yo redui nan, premyèman nan espas la yo delokalize a, se di yo di, 1, pa gen menm kantite moun nan ki gen angouman pou aktivite a, dikou yo oblije fè l nan yon espas ki apwopriye an fonksyon de kantite kat yo gen k vann. Se yon refleksyon lojik li ye. Donk mentnan, e chwa a li depann de moun ki prale nan aktivite yo. Donk, sa ka toujou, sa ka rive yon moun di li pa prale, epi gen yon lòt moun ki di fò l al pran plezi l, li pa ka strese. Chak moun gen chwa yo. Donk mentnan, jodi an nou 5 me, èske gen yon lòt kominikasyon ki pral fèt de òganizatè Konpa Festival lan, m pa konnen. Men sa nou dwe kenbe jodi an, se ke Konpa Festival la p ap fèt Bayfront Park ankò. Li pral fèt nan Normy Village, yon espas ki bokou pli piti, li nan North Miami, e kontèks la, li vle di sa l vle di a, pa rapò a presyon k gen nan lari a, operasyon ICE. M kwè ke anpil moun nan HMI la p ap fin twò kontan sa m di a, men la reyalite se ke nan lè nou ye la a, pa gen chalè a, e kantite kat ki pou vann yo, lè yo konpare avèk lòt ane yo, se pa kantite kat sa ki vann, ki vin fè. Dikou, yo oblije deside deplase l, mete l nan yon espas ki pi piti, paske si yo fè l Belfont Park, se pral yon move imaj pou Haitian Compas Festival. Donk, m te vle fè parantèz sa a, m espere ke moun HMI yo pa fache avè m, se nouvèl m ap bay, m jis di l jan l ye a, an fonksyon de sa m konnen, de konsta m fè, e analiz pèsonèl mwen, e menm ou menm k ap gade la, li senp. Cinco de Mayo, se yon festival anraje ki anile a. Donk, se nòmal, Haitian Compas Festival t ap toujou fè oubyen pran de mezi, vin avèk de estrateji, swa pou redui, sa vle di si y ap kenbe festival la, y ap redui l pou yo fè l nan yon espas ki apwopriye a moman an. E se yon chwa ki entèlijan li ye. Konsa tou, yo te ka deside yo anile l. Men si yo pa anile l, yo. Alò, mèt Frandley Julien vin kraze live la nan men m. Mèt Julien te, Mèt Frandley Julien ki te rele m la, vin kraze live la nan men m. Ok? Mèt Frandley Julien. Ok. Mèt Frandley Julien ki te rele m la. Ok. So, nou pral fini rapidman. Donk, m t ap fè yon ti apwòch rapid sou Haitian Compas Festival ki ap fèt nan fòma redui ane sa a. Paralèlman, gen de lòt evènman kiltirèl latino yo konn fè nan de lòt grand vil amerikèn. Yo deside anile yo. Brèf, e m panse se sou pwen sa a tou n ap mete yon bout avèk ti echanj sa n t ap fè. N ap raple ke administrasyon Trump lan deside renouvle TPS pou Soudanè yo. Men nan youn nan bagay ki atire atansyon anpil moun, se ke sa pa gen twò lontan, yo te pran yon desizyon sou Sid Soudanè yo ki Etazini. Donk, DHS extend, sa vle di pwolonje otomatikman pou 6 mwa TPS pou Soudanè yo, paske yo pa t rive pran yon desizyon avan dat 4 mas 2025 lan. M vle n konprann wi. Lè dat la rive pou administrasyon an pran yon desizyon si l ap pwolonje ou pa TPS lan, si l kite dat la pase, li oblije tou otomatikman pwolonje, si l pa gentan fè l. Pa egzanp, pou 4 jen an la, yo sipoze pran yon desizyon sou TPS Ayiti a. Si yo kite dat sa pase, TPS Ayiti a ap tou renouvle otomatikman pou 6 mwa. E se sa k rive pou Sid Soudan, ki sitwayen ki soti nan peyi sa, peyi afriken sa, TPS yo extend otomatik pou 6 mwa. Donk, pa rapò a sa, TPS yo a pwolonje jiska 3 novanm 2025. Donk, yo gon ti souf toujou. Donk, men se yon desizyon tou ki choke anpil moun paske pandan administrasyon ap eseye mete fen a TPS kèk peyi, men yo te revoke viza anpil sitwayen Sid Soudan paske dirijan nan peyi yo te refize resevwa avyon moun k ap soti Etazini yo, sa vle di migran yo t ap depòte. Sou baz sa, yo te revoke viza anpil sitwayen soudanè. Men kounye a la, yo extend otomatikman TPS pou Sid Soudan. Donk, se yon bagay ki fè anpil deba. Ou santi ke, bon, imigrasyon, li vin tankou yon zam ke administrasyon sa ap itilize petèt a dè fen politik. Donk vwala, m te jis vle pase sou sa an brèf pou nou kapab gen yon lide de sa l ye. Se la, n ap mete yon bout nan ti pale sa n t ap fè aswè a. E m espere nou te aprann anpil. M espere m te kouvri pratikman tout pwen m te wè yo. Si genyen de nouvèl, si genyen de update aprè live la, nou konnen l deja, se la n ap toujou wè l. E menm pandan ke mwen nan live la la, si gon bagay anvan m fèmen live la, si gon bagay ki di, m ap pataje l avè nou. Avan n ale, n ap raple tout moun, si pa egzanp ou apèn monte la, pa bliye, administrasyon Trump lan, li pwomèt e l pwopoze tout migran ki ap viv Etazini san papye, li pwopoze pou yo depòte tèt yo. E l di li prè pou l ede yo nan fasilite ke yo jwenn avyon pou ale, men ba yo 1000 dola. Men pou yo jwenn 1000 dola sa, fò yo konfime ke yo gentan kite peyi Etazini. Avan n ale, fò n sonje tou ke jodi a nan lakou dapèl, nan yon kou dapèl federal nan Boston, administrasyon Trump la pran echèk nan dosye Biden nan. Aprè jij Indira Talwani te bloke desizyon yo te pran pou revoke estati moun sa yo 24 avril, yo te ale jiskobou, yo fè apèl, ebyen, gen yon kou dapèl federal nan Boston, ann atandan ke yo pran yon desizyon final, yo di administrasyon Trump lan, e pa kounye a, nou pa ka bloke desizyon jij la ann atandan ke gen yon desizyon final ke tribinal la pran sou ka sa. M vle nou sonje sa. Twazyèm bagay pou nou sonje avan n ale, genyen yon fanm, yon migran ki soti Gwatemala, ke yo arete tousuit aprè l fin akouche lopital. Yo ta pral vin libere l aprè paske te gen anpil pale anpil sou kes sa a. Men dam nan, li toujou sou pwosesis ekspilsyon. Li gen pou l pase devan jij epi pou pwosedi yo fèt. Anpil moun te estime ki pa gen ankenn imanite nan sa. Pandan moun nan ap akouche, ajan ICE kanpe deyò a, li fin akouche, yo arete l, mete l an detansyon. Men yo te vin libere l aprè, si pou de rezon imanitè, men kanmenm, l ap swiv tout pwosedi jidisyè yo, l pral pase devan jij. Lòt bagay pou nou kenbe, gen yon migran, m kwè ki soti Honduras, ki t ap kouri pou ICE, misye monte sou yon pyebwa, li fè anviwon 8 a 9 èdtan anlè a, tout konvenk yo konvenk towo a pou l desann pyebwa a, li pa desann. Ajan ICE yo fè anviwon 8 a 9 èdtan anba pyebwa a, jiskaske migran oblije desann e yo arete l. Lòt bagay ankò nou te wè, se te ansanm dòganizasyon oubyen devenman kiltirèl ki anile nan plizyè vil Ozetazini akoz presyon ki gen nan lari a pa rapò avèk operasyon ICE yo. Plizyè moun k ap òganize evenman, sitou evenman latino, nan Chicago, nan Philadelphia, eksetera, yo anile evenman yo paske yo di yo vle pwoteje festival yo, pwoteje moun ki konn vin nan aktivite sa yo, ki konn rasanble dè milye de moun chak ane. Yo oblije kanpe lane sa a pou evite ke moun yo pa tonbe nan dezagreman, pou ICE pa debake vin arete yo. E paralèlman, m te di ke nan kominote ayisyèn nan, pa vrèman gen aktivite ki anile, Sa ki pi pre nou an, Laceration Konpa Festival, yo pa anile l, men yo anonse yon fòma redwi piske li t ap fèt nan Bayfront Park. Yo delokalize l, mete l nan NAMI Village, yon espas ki bokou pli piti ki nan North Miami, yon fason pou kapab adapte yo avèk nouvèl reyalite a. M te pale de CBP, moun CBP One yo ki resevwa yon nouvo email ki di olye de 7 jou, se 15 jou yo gen kounye a. E aprè 15 jou sa a, yo dwe kite peyi a si yo pa gen yon lòt estati. E yo te tou pwofite anonse moun CBP yo, kat travay yo genyen anba pawòl ke yo te ba yo lè yo t ap antre soti sou fwontyè la, kat travay sa a li menm l ap ekspire nan 15 jou tou. E m kwè se sa wi an gwo ke n te wè. M espere ke n te kouvri tout pwen yo. M espere nou te gen dènye update yo. Kanta nou menm, nou kapab kwaze lendi pwochen pou yon lòt ti pale ankò. Men yon emisyon Pawòl Imigrasyon nan studio ki bokou pli fòmèl, n ap pran ti pasyans pou mwen toujou, piske n ap travay darachpye pou nou kapab prezante w yon bagay ki santi bon, yon bagay de kalite. Men an atandan, m pa vle lage nou. Chak lè gen update yo, m vle toujou vini la chak lendi ak vandredi, menm jan nou konn fè l pou emisyon Pawòl Imigrasyon, lè l konn nan studio fòmèl. Nou pran ti telefòn nou, nou enstale l, epi nou pataje avèk ou tout dènye update sou imigrasyon. M espere live sa te itil, hein. M swete n pase yon trè bòn sware, yon bòn semèn. Pran swen tèt nou. Pou Etazini, fè anpil pridans. An Florida sitou, ajan ICE yo nan tout lari, menm si gen yon jij ki deside e òdone pou operasyon yo kanpe nan Florida, malgre sa, fòs lòd yo kontinye arete moun. Jij la retounen ankò pou l di li pa ka konprann kòman l fè pase yon lòd epi pou otorite yo pa swiv li. Ebyen, ofinal, otorite yo oblije kanpe tout arestasyon nan Florida pou yo kapab respekte lòd jij la. Nou konnen isi, lè yon jij pale, tout moun oblije koube. Men otorite yo nan Florida kanmenm te defye jij la. Yo tèlman defye jij la, yo menm atake desizyon jij la pou yo di sa y ap fè a yo ka fè l. Men jij la ensiste e l menm di pwokirè jeneral nan Florida a, li ka menm trennen l lajistis si l kontinye aji konsa. Donk, malgre genyen tou sa, m mande pou moun Florida yo trè pridan. Pa bliye lè w ap soti, soti avèk pyès ou. Lè w ap kondwi, make sure ke w tcheke lisans ou, li pa ekspire. Make sure tcheke asirans machin ou, make sure ke l pa perime. Si w ap kondwi, pa manyen boutèy ditou. Si w ap kondwi, pa fè eksè de vitès. Pa monte machin moun ke w pa konnen. Pa mache avèk nenpòt moun. Pa al nan aktivite moun ou pa konnen. Pa bat fanm, pa bat gason, pa rantre nan bagay moun pou w al vòlè, pa al nan altèkasyon. Evite tout sa ki ka mande rele lapolis. Paske lè lapolis vini, ke se pou yon ensidan, ke se yon aksidan w fè nan wout, ke se kouri w ap kouri mal, ke se yon eksè w ap fè, ou sou highway, nenpòt sa k rive a, depi lapolis rive, l ap tou pwofite tcheke estati imigrasyon w. Sa a se yon polisye ki di m li. E m toujou tyen aske pou m raple nou sa, pou nou fè anpil pridans. Si w lakay ou pòt frape, li te mèt se te polis, te mèt se ICE, yo pa gen dwa rantre lakay ou san yon manda. Depi yo frape, mande yo sa yo bezwen. Dabò mande ki antite, si se polis lokal, si se ajan ICE. Si se ajan ICE, fò w mande yo si yo gen yon manda. Si yo pa gen manda, ou pa ka kite yo rantre lakay ou. Se pa sa, jis di yo, yo mèt tcheke lòt pòt ki sou kote a. Nan ka ta, se ta yon manda, avoka yo di, ou kapab fè yo pase manda a nan tou pòt la pou gade, e jiska moman sa a, ou pa dwe kite yo rantre. Jiskaske w gade manda a, verifye ki non ki ladan l, èske se non pa w, èske se non yon lòt moun ki nan kay la. E si se ta ou menm oubyen yon lòt moun, ou pa dwe kache sa. E se nan ka se ta moun nan ki lakay ou a, swa ou menm oubyen yon lòt moun, si w refize pou di moun nan pa la alòske moun nan la, yo kapab fè fòsing pou antre lakay ou. Mentnan, si se ka sa a, ou kapab soti men ou ka egzèse dwa w pou pa janm pale. W ap jis di ke ou p ap pale toutotan ou pa gen yon avoka. Y ap toujou ka ale ansanm avè w, men ou sipoze gen dwa pou gen yon avoka. Sa se yon ansanm dastis ke m toujou tande anba bouch avoka, de teknisyen nan imigrasyon, ke m pran plezi pou m pataje avè nou. Pa bliye, apati de 7 me k ap vini la a, Gen yon kesyon de Real ID k ap pale. Si w gen yon stati tanporè, w ap fè yon vwayaj, si vwayaj la pa twò nesesè e ijan, pran anpil prekosyon nan vwayaj interstate yo, sa vle di soti nan yon state al nan yon lòt. Menm ou menm ki gen green card, anpil moun green card ke yo kenbe fè anpil kontwòl sou yo. Administrasyon sa a, yon moun ki gen yon green card, li toujou di l klè. E kòmsi w pa yon VIP a yon green card bò isi a. E nan tout kominikasyon ke administrasyon Trump la ap fè, li moutre w ke yon moun ki gen yon green card se yon moun ki depi li depase limit. Li vyole lwa imigrasyon, li nan sipòte moun ki nan move zak, gang, teworis, tou sa, eksetera, fè menas sou rezo sosyo, poste de bagay ki kontrè a la lwa sou rezo sosyo, yo ka vin pran green card la nan men w. E yo toujou di l klèman nan tout kominikasyon yo, yon green card oubyen yon viza non imigran se yon koutwazi, se yon privilèj ke l ye, se pa yon dwa. Ou menm ki gen green card nan men w, pa panse ou fin bon nèt avèk administrasyon sa. Yo di l toutan, yo di l souvan e yo peze sou li. Yo konn poukisa. Donk, si w gen yon green card, make sure w mache sou 13 pou pa pile 14. Men yon moun ki gen paspò ameriken fò w pridan. Men ou santi yo pa twò manyen moun paspò ameriken. Men yon moun ki gen yon green card nan men w, fèt atansyon. Yo di l klè, depi w vyole lalwa, w depase limit, yo gen dwa pou yo revoke green card la e voye w tounen nan peyi dorijin ou. A bon entendeur, salut.